Nou gon telefòn nan men nou, 24 sou 24, nou nan rezo sosyo a, m gen enpresyon ke rezo a, entènèt an jeneral, teknoloji a te rive lakay nou twò ta ki vin fè nou konsa. Li vin mete nou plis dozado. Paske yon jèn ki vle rive, yon jèn pou nou ta sipoze lè l tonbe nou tout e kominote a repran l pou nou redrese l, pou nou releve l. Men nou se nou menm k ap tann kilè yon jèn ap tonbe pou nou sal li, pou n ap di voye ti tèt videyo a ban mwen, ban m wè ti videyo pòno ke l te mete a. Si jenès sa te jwenn sa k rele gidans, si jenès sa apre lekòl lè yo te fini yo te jwenn yon bagay pou yo te fè, si jenès sa pa t sèlman nou pa t pwopaje se chawa pete se rabòday ki alamòd sèlman, se yo menm ki gen plis enpòtans, ou panse kòmsi yo t ap tonbe nan pèvèti sa? Alòske granmoun yo vin ap fè plis tenten, plis salte, nou menm nou pran pòz nou rete sou rezo sosyo, olye pou nou kòmsi pou nou reflechi pou nou di kote nou soti tèlman ba, kòman nou ka mete tèt nou an, pou nou egzekite seri de bagay ansanm pou nou reyalize plis, kòman nou ka pouse jèn nou yo? Se nou menm ki fè plis bòz, ki gen fanatik sesi, fanatik sela. Fè tout vi nou n ap blame tout moun eksepte tèt pa nou. Ke ou te moun ki te gen plen konesans sou rezo sosyo a, ou te pran pòz yon enfliyansè, ou te pran pòz sesi sela. Mete w nan menm panye a paske se menm sa w ap pwojte a, se li menm w ap vann nan, imaj sal la. Nou tout gon ti klan, len pa ka pran sant lòt. Si entèl ap vann sa, lòt la pa ka vann menm bagay la. Li tankou se yon ènmi, se yon advèsè. Nou chèche yon gwoup de moun, n ap fè yo sanble avèk enbesil. Yon gwoup de jèn ki gen yon avni k ap gaspiye ke nou pa wè, n ap ede, n ap montre yo ke pi gwo bagay la se pou sipòte w, pou di betiz pou ou. Nou gen sans? Ebyen ban m di w yon bagay, m p ap pale avèk moun an jeneral, m ap pale w jan sosyete nou an vin tounen an pèvèti, alòske nou menm k ap detwi pwòp jenès nou an, pwòp sosyete pa nou an. Nou deja soti nan yon sosyete ki pa t itil nou anyen, yon sosyete ki te gen yon pakèt salte depi lè nou t ap leve, men nou mache avèk tout salte a kote nou pase. Nou mache avèk tout bòz, tout konkirans, tout ènmi, tout hèn sa devan nan kè nou. Nou p ap janm gen lanmou pou len lòt vrèman. Jan m ap wè bagay la, nou p ap janm gen lanmou pou len lòt. Kounya la, pou nou ta met tèt nou ansanm pou nou arive fè plis avèk tèt nou, nou rete n ap denigre len lòt. Nou poko janm pran konsyans pou nou di se nou ki pwòp pwazon tèt pa nou. Lè w monte sou rezo sosyo, ou pa ka fè diferans ni antre granmoun ni timoun, paske granmoun yo fè plis pase timoun yo, yo prè pou yo vann dinite yo, yo prè pou yo vann respè yo pou popilarite. Nou gon pakèt salte avèk medyokrite ke n ap swiv. Nou aplodi plis pou yo. Lè gon jèn ki gen talan ki vini nan rezo yo, ki kote w te ka ankouraje l, w te ka rive ede l reyalize rèv li. Men non, ou kwè si w al ba l on like, si w al ba l on abòne, se on pwoblèm ke li ye, men w still ap swiv seri de moun k ap pwopaje sa k rele salte. Si jèn sa ta deside di l ap mete l toutouni avèk kilòt, oubyen l kòmanse ap ekspoze tèt li, l ap fè on bagay sal, se lè sa w pral kòmanse pwopaje l, ba l on popilarite ke l pa merite. Ou pral kòmanse sal li. Ki jan de moun ke nou ye? Nou tris lan, palman pèvèti, gouvènman salte, moun nou pran kòm modèl yo se yon pakèt moun k ap lage nou nan twou, se yon pakèt moun ki voye nou al tiye tèt nou, pann tèt nou pou yo, alòske yo menm yo pa menm egzanp, yo pa ka enspire nou nan anyen. Mezanmi, kòmsi e devèn nou devèn? Kounye a ou menm k ap gade m nan moman, m p ap pran pòz pi bon Ayisyen pase w. Imajine w si m ta di jodi a m ap fè yon ti platfòm pou m di konsa pou m ankadre kèk jèn, ou konn konbyen moun ki pral wè m tankou se yon advèsè? Ou konn konbyen moun ki pral di se pòz m ap pran entèl te fè l deja? But yo pa wè si m kòmanse, yon lòt kòmanse, lòt la kòmanse, se enspire len ap enspire lòt pou nou avanse. Pa gen bagay moun pa sèlman pou di konsa ke ann pran depi sa ki soti Okap rive Jeremi jiska nan sid, nan lwès eksetera. Men nou pa reflechi ansanm avèk sa. Nou reflechi avèk konkirans, nou reflechi pou n ap sal yon jenès, nou reflechi pou n ap bat bravo pou sa k rele medyokrite, pou yon pakèt moun k ap pwojte seri de salte, fè bagay ridikil pou yo chèche views. Nou serye? Epi n ap pale de chanjman. Lè w pran ti megabay la w met nan telefòn ou, se buzz sèlman w al chèche zen sou Facebook sèlman. Ou fè inèdtan, dezèdtan nan rezo sosyo, ou pa regle anyen ansanm avèk tèt ou. Chèche ouvri lespri w pou di konsa ke m ka monte sou YouTube, m al konn kòman pou yo trese yon cheve tou. M ka monte m al aprann kòman yo fè zong lan tou. M al eseye met yon bagay lakay mwen. Moun sa ke w ap sipòte nan salte ke l ap fè a, moun nan se avantaj li l ap chèche. E kilè w ap pran tan pou chèche avantaj ou tou? M konnen nou pa gen moun ki pou gide nou vrèman nan sosyete a. Men ou menm li lè li tan pou ouvè zye w pou wè kisa ki nesesè pou ou. Laj ap pase, tan pa janm tann ou. Laj ap pase, tan ap pase. So kounye a ou pran, ou paske w fanatik entèl, mache di betiz anba tout live, kòmsi sa se vi pa w. Ki destinasyon? Granmoun kon timoun nou pa gen anyen pou n fè ansanm avèk tan nou. M renmen wè nou pou sa. Kote ke nou nan ti travay ke nou ye a, pou nou ta eseye enplimante, pou nou gen biznis pa nou, fè yon lòt bagay avèk tèt nou, nou rete nan komeraj ki pa itil nou anyen. Te granmoun 60 an, 80 tan, 40 tan, 50 tan. Lè on jèn vle ofri tèt li yon bagay pou l di konsa ba l travay di pou li, malgre sosyete a pa itil li anyen, ba l fè sa l kapab. Ou p ap sipòte l. Men si l di konsa l ap parèt toutouni, l griyen dèyè l nan yon videyo, nan yon live, w ap sipòte l, w ap premye moun k ap pwopaje l, w ap premye moun k ap share li, k ap pataje l. Men si l di konsa ke men m fè yon ti mizik pou pataje l pou mwen, pou like li pou mwen, ou pral di konsa, oh m p ap fè w atis, but an menm tan w ap sipòte seri de moun ke w pa t menm, ki pa menm merite l. Kilè n ap pran konsyans pou nou wè se nou menm ki pyeje pwòp sosyete pa nou an tou? Nou pa sèlman ap tann pou leta sesi, leta sela. Kilè n ap pran konsyans leta gentan voye nou nan twou deja, sistèm nan gentan pran seri de jèn, li lonje zam avè, zam ba yo olye l ba yo liv avèk travay? Kilè n ap pran pou nou di konsa ke petèt si nou met tèt nou ansanm nou ta kreye platfòm pou jèn sa yo, pou yo sispann rayi len lòt, pou yo sispann rayi sistèm nan, pou yo sispann fè salte, men granmoun yo pi mal pase jèn yo. Ou pral joure m, ou pral di m betiz, it's ok. Ou menm ki vle joure, it's ok. M p ap pran pòz egzanp, m p ap pran pòz se sen. Non! M gen defo pa m tou. Men an menm tan tou, nou sispann ankouraje medyokrite. Konbyen jèn ki pa t ap benyen nan san si nou te ankouraje yo? Konbyen jèn ki pa t ap al pran wout apye pou al fè moun ap vyole yo sou tout wout? Sèlman si yo te jwenn yon ankourajman nan kominote pa yo a. Men yo pa jwenn li, se fanatik, se si moun sa gen popilarite, nou pral sipòte moun sa, si moun sa menm li kòmanse a zewo, nou bliye chak moun dwe kòmanse a zewo pou yo kòmanse rive gran. Kòman fè lòt nasyon yo gen plis jèn ki ap rive lwen, plis jèn ki ap pwogrese, paske yo pa pè pou yo sipòte yon jèn ke yo wè ki gen yon talan, ki gen yon kapasite lakay li. Men nou, nou p ap fè l, paske si l rive, se pa ou menm ke l ye. Nou nan konkirans avèk pwòp tèt pa nou, pwòp nasyon pa nou, epi nou di konsa nou se Ayiti. Ki bò? Kiyès ki Ayiti a? Ou pa konn se nou? Se mwen menm, se ou menm, ou se sè m. Nou gen anpil talan, nou gen moun ki konn fè penti, nou konn moun ki gen konn fè mizik, gen moun ki konn fè cheve. Nou gen yon pakèt ti jèn ki konn kreye yon pakèt seri de bèl bagay, malgre yo pa t jwenn ankadreman pou aprann yo, yo aprann li paske tèt yo ba li l pou yo aprann li. Men malerezman, nou pa gen moun ki pou sipòte yo. Nou ap tann se gouvènman ki pral gade yo. Men nou bliye se pitit kay nou yo ye. Se pitit nou ke yo ye. Lè y ap benyen nan san nan òfelen, lè y ap choute yo, lè y ap di konsa anba kòd. Se sa ke nou renmen pou n ap pibliye nan rezo sosyo yo. Men jèn sa petèt se yonn nan jèn ki t al eseye gade l pou l wè, pou l jwenn yon opòtinite, ou te fèmen pòt nan figi l. Ou te fèmen pòt nan figi l paske w te kòmanse ap jije l depi lè l te kòmanse. Se pa sèlman lè w ofri lajan ba yon moun ke w ofri yon bagay ba li menm. Men kisa w te fè pou li pou te enspire l, pou te gide l? Lè l te tonbe, èske se ri w te ri sou li? Èske w te kenbe l pou l te avanse? Lòt nasyon ap fè anpil bagay. Men Ayisyen n ap toujou limite.